Bonjou, bonswa tout moun, sa k ap fèt? Se Lumène, aswè a la guys, nou tounen back, sa fè lontan, lontan, lontan. Nou pa t wè Lumène vini sou chanèl la, ok? Nou pa t wè Lumène voye videyo. But aswè a la guys, aprè anpil semèn, nou konnen travay Amerika pa bay tan, guys, men m toujou vle voye videyo pou m fè kè nou kontan. E nou menm tou, fè kè m kontan, pa bliye pataje videyo nou lè nou voye yo. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pa bliye fè lòt moun wè videyo yo pou nou kapab gen plis ankourajman pou nou voye videyo. Ok timoun, paske nou renmen nou anpil. Tout moun ki pataje videyo nou yo, mèsi a tout moun ki share e ki like paj nou, ki like videyo yo guys. Nou di mèsi avèk ou, ok? Nou pral kòmanse avèk videyo a. But, ki videyo m ap fè guys? M pa ka tout tan, tout tan m ap prank Barbie, tout tan m ap prank Barbie. Aswè a m deside pou m prank yon zanmi m, ok? But, nou nan menm travay, kote m ap travay la guys, mwen avèk li se nou de a sèlman ki ayisyèn nan travay la, ok? E nou de a sèlman, let me put. Ok, e nou de a sèlman ki ayisyèn nan travay la, so li pa tèlman yon move moun, m byen avèk li, ok, sa fè kèlke tan nou zanmi, men m ap panse, m di konsa ke bon m fè yon prank sou li, ok, m ap fè yon prank sou li, si nou dakò avèk mwen, ban m yon like, ok, pataje videyo nou yo, ok, m pral rele li, epi m pral di l konsa ke m pa vle m zanmi avè l ankò, ok, guys, m pa konn kòman m pral pran sa, gen moun konsa tou, m pa konnen kòman m pral reyaji, kòman m pral pran. Li ka di konsa ke, kite mele m tou. Kite mele m, ou pa t vle w zanmi avè m. M te zanmi w. Peyi isi gen zanmi ladan l. Ok. Guys, ok, m pa konn kòman m pral pran sa. Ok, ban m rele l. Epi pou nou kapab tande reyaksyon l, kisa l pral fè, kisa l pral di. Ok, m ap rele l. M ap met telefòn nan sou mikwo. M pa konn kòman sa pral pase, timoun. Swete l pase byen. So. Sone. Bon, plase kamera mwen. Alo? Sa k ap fèt la? Kote w ye? Ou nan travay? Oh, mwen te ka pran apèl la, wi. Poutèt kisa? M pa konn nimewo a. Vrèman? Yeah. Enhen. Se sou pa w ap rele m, wi. Enhen. Sa w fè la? Mwen la, poze. Non. Nothing. Yeah. You sure? Yeah, I'm sure. After that, everything is okay? Oh. Yeah. Yeah, m rele w la, sista. Ou lakay ou la, m tande bri timoun. Nou ka fè yon ti pale? Wi, nou ka pale, wi. Sa k genyen? Ou te fè m cho la, wi, piti. Kè w cho? Oh, ok, kè w cho. Petèt m vin ak yon move nouvèl tou, mwen pa. Alo? Yeah, m tande w ap pale yon lòt, m tande w ap pale yon lòt moun tou. Oh, yeah. M tande w ap pale yon lòt moun tou. M fin pale, ou mèt pale. Ya, m di konsa ke m gen yon nouvèl pou ou, but li pa tèlman yon bòn nouvèl. Oh, pa rete kè m non pitit, ki nouvèl? Li pa rete kè w. Ou fè kè m bat. Ban mwen l non, lage l nan konsta, nan lestomak. Ya sista, nou konnen, ou konnen nou byen lontan, pa vre? Lontan, lontan. Depi plis d'une dizaine d'années. Ya, m ap di konsa ke. Yo di m di yon bagay sou ou? Non, m di konsa ke nou zanmi lontan, ou konnen e nou de a ki ayisyèn nan travay la, bagay sa yo, m byen avè w lontan. So, m gen yon nouvèl ki pa tèlman k ap fè kè kontan, petèt m pa konn kòman m pral pran sa, sista. Ou konnen mari m nan t al nan telefòn mwen an, ou konnen telefòn pa m pou m pa zanmi avè w ankò. Ou tande m? Wi, m ap tann ou, wi. Ya, mari m nan di m konsa ke pou m pa zanmi avè w ankò, pou m delete nimewo telefòn ou sou telefòn mwen. So, nouvèl la pou ti jan kase kè, e pa yon nouvèl kè kontan l tèlman ye, paske nou byen lontan. So, e pa yon bagay a volonte mwen, e m di konsa ke bon m di w sa kanmenm, paske fò m di li pou si w wè m pa rele w, nou pa pale ankò, lè w rele m pa pran apèl la, pou w pa panse yon bagay. M di konsa ke, Sa k fè sa? Ah, mari m nan di m konsa ke pou m pa zanmi avè w ankò. Poukisa? Li jis vle m pa zanmi avè w ankò, li di m konsa ke pou m pa zanmi avè w, bagay sa yo. Sa l panse la, l panse m ap grate w? Hein? E pa sa l panse non, m pa konnen sa l panse, li jis di m konsa ke l pa renmen w pou zanmi m. Oh oh, hey, alon sezisman, ou rete kè m wi. Ou konnen sa nan lavi la, m byen regrèt sa wi. But, nou p ap ka zanmi ankò. Bay di m konsa ke gen delete nimewo telefòn ou an sou telefòn mwen, bagay sa yo. Oh, konsa menm? Konnen se lavi. M sezi. Ah. Li di m konsa pou m retire nimewo telefòn nan, avan m retire l, kòm li pa la, m di konsa ke ban m tou di w sa, pou si w wè m ta delete, pou si w wè w ta rele m ou pa ka jwenn mwen bagay sa yo, so pa fòt mwen. Nou pap ka al atann de jodi a la, nou pap ka pale ankò non. Nou pap zanmi ankò. M sezi pitit konsa menm, sa m fè mesye a la a? Ou konnen m renmen ri, fò m ri. Yo di konsa sa m fè mesye a la. M pa konnen, m pa konn sa w fè l, e pa e di l just di sa, m di fò m di w sa. Sa m fè mesye a la mezanmi? Non, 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 sa pa ka rete konsa fò m konnen sa m fè mesye a. E li di konsa ke, e li di konsa ke lè w ap pale, l santi ou depase nivo m. Li di konsa ke lè w ap pale avè l, li konn tande voice nou, so ou depase nivo m. Exactement, sa vle di li panse ke m ap ouvè lespri m, e pa sa? M pa konn. Sa pa ka rete konsa non, fò m pale avè l pi pou m konnen poukisa. Ah, ou konnen nou marye, ou konnen nou marye, sa l di m oblije dakò. Exactement, men sa vrèman deranje m wi, ou konprann sa m di w la? Se lavi. That's nothing, sister. Yes, oh, m sezi pitit. Yeah, I said that's nothing, you can have a good friend better than me. Yes, but I don't know what happened. You see? Me either, I don't know what happened. So I just call you, I let you know that because. Mezanmi, yo di moun New York trèt, li pa manti. Non, e pa, bon, si m te trèt, m pa t ap di w sa, sista. Ou wè m di w sa paske m pa trèt. Ou mare wi, paske m pa fè w anyen. Ou pa konprann, m pa fè w anyen, m pa bagay ou, m pa monte tèt ou. Ou konprann sa m di w la? M pa wè rezon ki fè e mari w panse konsa. But anyway, fò m pale avèk li pou m konnen what's going on. Non, ou pa ka pale avèk li, sista. Pa tann de aswè a la, nimewo a lè m fin pale avè w la. Se retire bay. Ou pa e pa telefòn pa m nan m rele w, se telefòn Demby. Se nimewo sa, se telefòn ti gason m nan, se telefòn Demby m rele w la. So, m di konsa ke m pa rele w sou telefòn pa m nan pou l pa al gade kòmsi bagay yo, sèlman m di w konsa ke, ban m di w sa. Ya, paske sa. Antouka, menm si sa deranje mwen, pa gen pwoblèm, lavi kontinye. Yeah. Ou konprann? Yeah. You know life is so short, so Yes. you don't know what happen in the future, so you could do nothing about that. So, m vrèman dezole, m vrèman dezole, but ou te yon bon zanmi, but. Se mwen paske m panse ke li panse trè mal de mwen, ou konprann sa m di w la? M pa konn sa l panse, jis di konsa ke bon, li santi kòmsi lè w ap, l ap tande voice ou, paske m konn ap pale avèk ou. Li di m konsa, li santi nivo w depase, zanmi. Ou pa tande? Trè byen. M byen kontan pou li. M byen kontan pou sa l fè a. Ou konprann, men sa vrèman fè mal, sa vrèman blese m, sa vrèman fwase m, ou konprann sa m di w la? So you still working now? Yes, I'm do. Okay. Ya, se jan m di w la la, li di m konsa ke m pa zanmi avè w ankò, m vrèman regrèt paske w te yon bon zanmi, but m pa ka rete pou m pa di w sa, m di bon m di w sa, menm ke m p ap zanmi avè w, m di w sa. Ebyen ok. Ebyen ok wi la, m ale paske ou konnen. On lè si m wè l an lari, m a voye men ba ou, men nou p ap ka pale. Ok, ok, pa gen pwoblèm, ebyen ok, m ale. Dakò, bye. Sa pa di m bezwen fèt ankò, men pa gen pwoblèm. M ale, m di l m ale timoun. Bon, m pran nan prank la, timoun, sa m pral fè kounya la, m pral rele l ankò. M pral oblije rele l ankò. M pral rele l ankò. Nou konnen lè m fè prank timoun, e prank pike m fè, e prank brile m fè. Ok? Si w zanmi avè m, ou mèt konnen nenpòt lè m ka rive sou ou. E moman kounye a m pral rele l. Ou konprann? Fò m al rele l timoun pou m al di l konsa ke se yon prank m t ap fè sou li. Pa gen bagay konsa, ok? Ban m rele l back, ok timoun? Ban m rele l back pou m ka fè l konnen ke se yon prank m t ap fè sou li. Yep. Ban m rele l back. Alo? Alo, Oh, oh, e pa w pran apèl la. M panse w pa t ap pran apèl la, wi. E pa e w ap ri. Oh, mwen di, mwen pran. Adje. Ebyen rele m rele w la, m t ap fè w konnen ke kote w pran apèl la, tou se yon prank m t ap fè sou ou. Ok, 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 ok. Èske w wè? Èske w tande, mesye? Ou wè jan fanm sa ka touye moun? Se yon prank m t ap fè sou ou a moun mwen a fanatik mwen yo la, m di konsa ke m ap fè yon prank sou ou. Ok but m pran nan prank la kanmenm, m pran nan prank la. Avèk tou m pat konnen se kon w tap reyaji paske m panse w tap fache, w ta pral joure, w ta pral di konsa oh m te tou bezwen pat sa ou te zanmi m? M pat bezwen te zanmi w tou, m panse se konsa w pral pale, m pat bezwen zanmi w tou, ki te mele w pa zanmi m. Ok m pran nan prank la, ok di fanatik yo m pran nan prank la la paske w pral sou youtube la, map voye w ale sou youtube dwat. Oh oh ebyen ok m pran nan prank la. Mwen ziye mwen bon. Pase se 3 gòje dlo m sot bwè la. Ah! Ou te sezi? Mwen sezi kè m t ap pip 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 pip. Tankou lè T-Perfect wè Blondine. Kè m t ap pip pip pip. Ok sista, aprè sa w ap travay la w di m, ou poko lage. E lapli a fè m pran. Oh gen lapli deyò a vre paske mwen gen lapli. Bondye fè m te gentan vini mwen menm. Exactement. Ok ok fanatik mwen yo ok sista na pale ok paske m pral fini video a la. Alright ma rele w aprè ok sista. Ok bye bye good night. Ok timoun se konsa video a li te fèt se konsa li fini mwen swete map jwenn anpil like anpil moun abòne avèk chanèl la m panse ke wap voye video sa ale trè lwen paske mwen kwè e zanmi m nan Li pa, li, li, m pran nan prank lan men li jan m panse l ta reyaji ou konprann paske ou gen moun ou byen avèk li, li byen avè w deyò, kè l pa byen avèk ou, ou konprann. Gen moun ou byen avèk li, moun nan pa byen avè w vre, moun nan ka di w konsa, li byen avè w poutan se pale l pale avèk ou, ou menm ou panse w byen avè l, sitou moun ki renmen fè moun konfyans yo, so ou panse w byen avèk moun nan, epi moun nan pa byen avè w, poutèt sa m te panse m di bon, ban m fè on videyo avèk zanmi m nan pou m wè kòman l pral reyaji ok timoun li reyaji byen paske l pa reyaji tèlman mal pase sa e pa vre but m swete limyè m etèn m swete anpil moun gade nou fè anpil moun gade l ok paske gen moun ki gen zanmi yo panse yo gen zanmi poutan zanmi an pa konnen yo. Li pa konnen l byen avèk nou. Alright timoun mwen fini videyo a la se konsa m te anvi wè nou anpil m te anvi wè nou ok m te anvi wè e tan e anvi wè mesaj nou yo m konnen nou pral voye mesaj pou mwen e m te anvi wè nou anpil timoun e m swete fanatik mwen sa Rebecca mwen swete Rebecca m panse Rebecca l rele m te met non nan tèt mwen so m pa sonje si m bliye l nèt mwen. Voye salye Rebecca paske son fanatik ki toujou ap ankouraje nou, kap di moun al gade chanèl la, kap di moun yo pataje videyo nou yo Rebecca, Lumène salye w sou trak sa aprè sa nou tout fanatik mwen nou konnen m renmen nou anpil, pa bliye pataje videyo m yo, pa bliye like e pataje videyo nou yo a tout zanmi w a tout fanmi w tout moun lakay ou.